Bon, aktyèlman la, Naomi ap fè aktyalite, le tour du monde, li trè rekonèt, laprès ayisyèn, anpil moun ap di w, mwen se Ayisyen. Prèske Ayiti tout antyè ini li dèyè Naomi, y ap di viv Naomi. Ayisyen dans le monde entier, nenpòt lang yo pale, y ap di w I'm Haitian, je suis haïtien, soy haitiano. Nou trè fyè, n'est-ce pas? Laprès, klas politik, tout moun ap di yo se Naomi. Mentnan, vrè kesyon pou n poze tèt nou, èske Naomi se Ayisyèn? Men, tèlman nou menm ann Ayiti, nou viv nan ipokrizi, nou viv nan manti, menm Naomi sa a, jodi a la a, nou ap cheri l, nou di nou se Naomi, paske li nan spò, li pa deside mete l nan politik. Laprès, klas politik la, prèske tout moun ap bat bravo pou li. Yo di w li se Ayisyèn nan. Nenpòt lè ta gen eleksyon ann Ayiti, m garanti w, menm Naomi sa a ta al poze kandida pou nenpòt pòs elektif, ou t ap tande avoka, tout tip davoka, jij, laprès, politisyen, tout t ap di w li pa Ayisyèn, li pa gen dwa pou l ap vin poze kandida ann Ayiti. Kisa sa vle di? Sa vle di n ap viv nan anpil ipokrizi. Se sa k fè peyi a pa ka mache. Nou poko deside sou anyen. Tout sa ki enpòtan pou fè yon peyi mache, n poko deside sou li. Tèlman ka grav, nou sèlman deside, nou klè kilè gen kanaval, kilè gen rara. Sa sèlman. Kilè manda prezidan fini? Pyès moun pa konnen. Kilè manda senatè fini? Pyès moun pa konnen. Sa k pi grav la, menm koulè drapo nou vin tounen yon gwo pwoblèm, anpil timoun nan konfizyon ap mande ki koulè drapo nou. Poukisa? Paske n ap mennen yon politik ki baze sou fanatizm, ki baze sou sansasyon, ki baze sou manipilasyon. Sa vle di ke n ap viv nan manti, n ap viv nan ipokrizi. Sa k pi tris ann Ayiti, nou pa menm konn ki dat pou eleksyon fèt. E kounye a gen yon fenomèn ann Ayiti, timoun ki piti ap poze tèt yo kesyon, ki koulè drapo nou? Èske se ble e wouj oubyen se nwa e wouj? Paske gen kandida ki di l nwa e wouj, gen lòt moun ki di l ble e wouj. Men, yon sèl bagay ki ta sanble ke klas politik la klè ladan, kanaval rara. Kanaval, ni klas politik la, ni laprès, ni menm moun k ap di w gen pwoblèm, yo ta dwe pran richès peyi a pou yo rezoud pwoblèm nan, yo pa gen pwoblèm pou y al danse kanaval. Dat kanaval la, dat rara, nou p ap janm rate l. Men, nou poko janm defini kilè yon moun ayisyen. Sa se yon gwo pwoblèm. Gouvènman ayisyen an, li pa gen klè nan tèt li kilè yon moun ayisyen. Nou pa genyen klè tou kilè pou n fè eleksyon. Nou pa gen klè tou kijan n ap voye timoun lekòl, kijan n ap bay pèp ayisyen an manje. An konklizyon, se pa mwen menm k ap di si Naomi se ayisyèn oubyen si l pa ayisyèn, men m ta sèlman swete menm Naomi sa jodi a, tout moun, san eksepsyon, ap di se ayisyen an, m ta swete li vin Ayiti, li vin fè yon kout poze kandida pou l wè kijan politisyen ayisyen, laprès, pral rejte l pou yo di l pa ayisyen. Nou dwe chanje ipokrizi sa n ap viv ladan pou nou ka chanje peyi a. À bon entendeur, salut. Bon.